Jible, mwen byen di. Yeah, yeah, yeah. Bon, m salye nou, m salye w dabò, Mesye Jonas. Bon, se tout yon plezi pou m nan kay la. M salye Ayiti, lemond, m salye tout moun Kenskòf mwen yo, moun Montay Nwa m yo, m salye sa ak patnè m tou, m salye medam mwen yo. Bon, se tout yon plezi pou m nan kay la. Djible Dzo, pwofèt rap la. Nou pral pale, nou pral pase yon bon moman ansanm. Yeah. Bon, alright. Mwen kapab Sa di medam mwen yo. Depi nou la, nou gentan pou mwen. Non, èske se nou la oubyen lòt medam? Alò, nou kite sa, ann kite sa an kesyon. Ann kite l pa kesyon. Gen King, m kwè, gen César, mwen m chwazi pwofèt mwen. Alò, oh, kareman. Se l'avenir, wi. Deja, deja, deja. Met an klòch. Kring, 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 kring. Mèsi. Ok, yeah, nou fin t ap pale de bagay vakans. Yeah. Misye gon mizik ki pale de vakans, trip, se sa, yè nou t ap pale de kesyon e lòske vakans se te yon bèl moman pou nou an Ayiti, men nou konnen pa gen vakans pou Ayisyen ankò Ayiti. Pa gen lwazi, ou konprann? Nou pa ka di la, e ann fè sid la, la, 4 è di maten, ann ale, nou prale nan sid. Nan machin nou deside, Igloo dèyè, ou konprann? Sa E non an, petèt se pa non, se pa non fanmi, se pa. Non, alò se non atis la, non fanmi an se Orélien Carl Lewis. Wi, misye te ka gon yon bèl non. Non, alò ou konnen rapè yo toujou kòmsi eseye fè bagay yon lòt jan ou menm ou konprann. E di ou eseye chache yon bagay, w ap chache yon idantite. Kareman, bon. Chache yon vibe. Men pa tout moun kapab kenbe tout non sa. Fò gon non. Non, alò se Djible Dzo, kòmsi se menm jan m te gen dwa di, e kòman m te ka di sa, m pa pral di siyati MC yo non, kòmsi yo toujou gon lòt bagay dèyè, menm jan m te ka di Wendy King, m pa konnen men mwen menm se Djible Dzo pwofèt rap la. Rèd. An nou rantre nan detay, pale nou de ou non. Monchè, ankò yon fwa jan m sot di la, men m se Djible Dzo pwofèt rap la, sa vle di m kòmanse. Alò, m pa gen yon ane m te ka di m detèmine non, paske lè m te toujou kòmanse, se te, m pa t gon matirite vrèman, èske w konprann? Se te toujou mòde lage, se te lekòl m te ye tou, se enfliyans zanmi. Ou konprann? Se enfliyans zanmi, se freestyle ki mennen sa. Ou konprann? M kòmanse avèk yon patnè m, m panse m te ka di, m panse lè sa tou, swa m te nan nevyèm m kwè, m pa raple m egzak. Kòm ou konnen jan m te di w la, pa t gen yon fokis vrèman, se kòmsi nou pa t pran sa n t ap fè a oserye. Ou konprann, si pandan n ap grandi tou, menm kote entènèt tou, sa vle di n pa t konnen kòmsi lè n fè pwojè yo pou n te ka di monchè, ann mete l sou tèl platfòm pou nou agrandi sa k ap fèt la nan sans pou nou jwenn yon rantre tou, ou konprann, pa t ko gen sa. Ann di nou potko granmoun nan bagay yo. Èske ou konprann? Men kounye a n ap vini, men epi n ap fè bagay yon lòt jan. Yeah. Sitou vakans, mwen kote pale, ou gen yon tit ki pale de reality, de sa ke n ap viv jodi an e kiyès ki konsène, ki rann ke nou nan tout pwoblèm ke nou ye an. E se yon bèl tit e ke mwen te pran tan m pou mwen tande li. Jodi an nou vini avèk vakans. Bon, m fè chwa vakans, se paske yè nou te fè swivi. Sa nou t ap pale yè. E ke Belona w ap fè m byen kontan pou. Alò, pou m pa detounen w sou sa w ap di a, byen ke se vakans vrèman ou fè chwa vakans nan, men kanmenm pase pou moun yo pa enjoy mizik la, ou konnen, menm an akapela avan m ale, m ap fè moun yo vibe a yo. Nan fen emisyon an, Beloni ta, Beloni, ou konnen Beloni son moun konsa li ye, li toujou vle, li fè yon bagay vandredi an la. Bagay malye, m tande bagay la tou wi. Bon bagay la pa konsa, bagay la gaye nan tout peyi a man. E ke mwen apresye sa ke ou vrèman pran tout tan w pou w kapab di men kote ou kòmanse e jodi an ki kapab pèmèt ke ou vle e ale pi lwen e reyalite nou jodi an nou konnen l men m toujou di an nou pa gad sou sa ki genyen nan peyi an paske si w ap gad sou sa ki genyen ou p ap fè anyen. Ou p ap fè anyen. Ann di se kran pou mete. Ya, sa vle di si w ap gad sou sa ki genyen la w ap di bon m chita, bon m ret lakay mwen men poutan e lavi a p ap tann ou. Piske lavi a p ap tann ou, ou gen rezon pou kontinye e frape. Ebyen, an nou pèmèt ke piblik lan kapab tande mòso sa a, Niko Vakans, Vakans Trip, se sa. Vakans Trip. E an nou pèmèt ke piblik lan kapab vrèman enjoy avèk mòso sa a, avan ke nou kapab antre avèk Mackenson, Touby, epi m kapab di Belony ansanm avèk li fè.